Se kondisyon materyèl degzistans yo ki mennen yo. Mwen menm, mwen pa dakò ke se sa k mennen m. M pa dakò se grangou m ki gide m. Sinon, yo te mèt rele m chwal, yo te ka rele m bèf. Paske nenpòt chwal ou gen k mare nan lakou lakay ou, pa gen manje bò kote l ankò. Si w pa mare l, l ap deplase, l pral dèyè manje. Se sa k fè yo di l li viv pa ensten. Men nou, piske nou nan rezonman, m pa ka kite se grangou m ki ap dikte kisa m dwe fè. Gen anpil atis k ap di w, monchè, grangou nan vant pa dous, se sa k fè m oblije di sa moun yo vle tande. Mwen menm, wi m dakò m ap di moun sa yo vle tande paske m ap pwodui pou moun yo. Men an menm tan tou, pandan m ap di moun yo sa yo vle tande a, m p ap di yo si tèt yo fè mal se pil pou yo bwè. Non, m ap di yo pou yo bwè tetrasiklin. Pa paske se pil la yo wè e se pil la ki sou men, epi mwen mwen di, a, monchè, m bezwen fè kòb, fò m di moun yo sa yo wè a se li pou yo fè. Non, men m pa. Menm jan avèk on, kòman m ta ka di w sa, on atis ki di, li konnen klèman, li konnen klèman, li l pa fimen, li konnen fimen pa bon pou li, li p ap tiye tèt li, men le fè ke kòm il fo rele l, li di l, m ap ba w kòb, epi l p ap gen pwoblèm pou l pale de sigarèt nan fim li, nan mizik li, epi pou l fè on videyo kote l moutre w l ap fimen, just paske se sa ki alamòd, se sa ki trend, epi tou, 40 mil moun k ap tande l yo mèt fè kansè nan sigarèt, pandan ke li, lavi pa l sou save li, men paske li, li pa fimen. Se la m p ap janm ka dakò antre. M p ap dakò grangou m mennen m. Ou konprann? So, paske sinon, lè sa w ka rele m nenpòt chwal, m ka tankou nenpòt chwal, nenpòt bèf, nenpòt kabrit. Li rele konviksyon, Kalib. Yeah, non. Of course, li gen konviksyon ladan l. Konviksyon an ale pi lwen toujou. Men mwen, m ale nan kote pezib sa a menm. Wè mwen, wè mwen, kote pezib sa a menm. Fi ak paj mwen. Yeah. M fon chwa. Pandan peryòd kowona, papye m te fini, m te gen yon kat dezan ki fini. M ap tann kat dizan m. E m te nan yon ti moman depresif tou, sa vin rann ke m live souvan, men moun pa konnen, m pa rakonte moun sa m ap andire. Entènèt la te ban m aksè, paske an Frans ou konnen bagay yo pèsonèl, entènèt la te ban m aksè pou m gen moun pre m. Kit y ap joure m oubyen whatever, moun pa konn poukisa m bèdè live, men m ap travèse yon peryòd, se te moman m te ka simonte. Se te sèl mwayen m te wè. Ayiti m t ap jwenn baz pou m t al bwè kleren, m t ap jwenn ti kote m al fè ti marigwana m, m t ap bagay men pa gen sa isi an Frans m oblije se entènèt la m itilize nan mannyè a. Brèf, enben Kalib, ou konn youn nan bagay mwen vin konprann sou entènèt sa, lè w chwazi ap bay moun yo, pou m rive sou ou, lè w chwazi ap bay moun yo, sa w gen anndan w, yo pa prè pou yo pran l. Paske dèfwa ou bay sa w gen anndan w nan. Ou wè si w ap bay manti, ou plis gen pil moun k ap mache avè w. Ya, yeah, se vre. Kalib, pandan. Men moun yo p ap mache avè w vre non tou. M ap fè yon eksplikasyon pou ou. Lè w ap bay manti, w gen enpresyon ke moun yo ap mache avè w. Yo p ap mache avè w vre tou non papa. Paske menm moun sa yo k ap rele viv ou menm nan, e menm yo tou k pral di kalonnen w tou papa. E vre wi. M vin konprann yon bagay ki gen nan clout la papa. Wè lè w di sa k fè moun yo plezi pou yo ka vin ponde dèyè w, yo pa avè w vre non. Bò konviksyon. Se siksè pou moun plis pè tou wi frè m. Paske se yo menm ankò k ap pran w k ap fè w sa ankò wi. M pral ba w yon ti bagay senp. M pa renmen fè sa non, m pa renmen site non atis non men m pa renmen site non atis. Kèt m vrèman pa ta vle fè sa m pral fè men m oblije di l. Gon atis ok, petèt moun a wè sa m ap di a men gon atis se moun yo k kreye l. M rele l atis paske moun di l se atis. Se moun yo k kreye l right, se moun yo ki kreye l. M wè kiyès vit fè. Misye vini l ap fè ti afè l, l ap demède l, l ap viv lavi l. But yo rele tout moun atis, moun yo chwazi yo fèl kreye, yo kreyel kòm atis, right? Menm si w ta di l pa atis, y ap di w se egou egri. Bon, brèf, moun yo kreyel kòm atis. Men sepandan, pandan moun yo pran l, yo mete l sou yon pyedestal, kounye a la, men li menm ki pral vin fwote l avèk yon nèg ki se yon atis veritab, ke moun yo te deja cheri. Se nèg, youn nan nèg ki gen plis popilarite ann Ayiti. Epi, men yo vin kreye piti sa, ki li menm t ap fè ti fason l pou l debouye li, yo ba l zouti, Pou kounye a l vin fè fas avèk pwòp atis ke yo menm yo renmen. Se montre w ke lè w moun yo di w y avè w, pi gwo panse avè w. E kounye a kiyès ou panse k pral ret down misye ankò? Kiyès ou panse k pral remet misye atè pou di, ey, kisa w panse w te ye? Pèp la. Menm moun sa yo. Pèp la. Sa vle di, lè w wè ou di bagay ki fè moun yo plezi oubyen moun yo senpatize avè w. Paske youn nan bagay ayisyen genyen, ke m renmen lakay pèp mwen, se ke pèp mwen renmen bay senpati. Èske w konprann sa m di w? Pèp mwen renmen bay senpati. Lè w nan mizè sèlman wi, lè w nan pwoblèm wi. Kou w reyisi ou deranje yo wi. Monchè, si w fè yo ri tou, y ap senpatize avè w. Kalib, yo renmen. Depi w reyisi ou deranje yo. M p ap di, m pa dakò sa. Sa se yon pèsepsyon li ye. Yon pèsepsyon. M ap pale an vèti de. Non, ou gen dwa viv li kòm eksperyans. Non, lavi, tande, tande, tande. Ou gen dwa viv li kòm eksperyans, men m pa vle pou l tounen etikèt tout popilasyon, paske mwen menm, m fè siksè, siksè m pa deranje pèsonn. Ou konprann sa m di w? Jodi a m se yon nèg ki fè siksè tou. Plis siksè sou viktim. Youn nan bagay ki rann pi gwo gwoup rap kreyòl reyini. Èske w konnen? Youn nan bagay, tande, youn nan bagay ki fè pi gwo popilarite Barikad Crew se lanmò, se lanmò ti mesye yo. Èske w viv, èske w viv, mwen menm m viv anpil sou Channmas, right? M viv anpil sou Channmas. M fè tout afè m sou Channmas. Depi lè m lekòl lise Petyon, se sou Channmas m te konn, m aprann moute bekàn, se la m aprann kondi machin, se la m viv menm lè m vin nan inivèsite, Channmas se kote m fè manifestasyon, m voye kawotchou, m boule kawotchou, m tonbe, tèt mwen kase, m pran baton lapolis, kidonk Channmas m konn Channmas. Machin mwen repare ri Channmas, tout bagay. Kidonk m konn Channmas. Èske w janm viv machann k ap vann babekyou Channmas a machann k ap vann bagay glase Channmas? Wi. Ou viv yo? Wi. Pral di w. Èske w fè eksperyans, w al achte yon Fiesta oubyen yon Tampico oubyen yon Toro nan men youn? Yon Bousta. Whatever, nan men youn. Pandan ke ou di, m vle youn ki fè glas. Tout pa l yo pa fè glas. L al pran l nan men lòt la. Lòt la ap ba li l, li vann ou, l ap bay lòt la kòb la. Men l pa annik di w, men l pa di w, a mwen menm se sa m gen eksetera, ni lòt la pa rele w l di w, yo tout viv ansanm. Wi. Yo fè dèzane, y ap voye pitit yo lekòl, y ap peye kay, y ap vann youn bò kote lòt. Wi, se vre. Kidonk, sèt istwa de lè moun yo ap di m siksè yo youn deranje lòt la, se yon bagay yo alimante, yo vle fè n kwè. Epi nou menm, enkonsyamman ou inosamman, nou kontinye ap di l, nou vin fè l tounen yon verite. La m ka Li pa vre. M ka dakò. M ka fè yon eksperyans. Sa ka rive m fè biznis avèk plizyè Ayisyen ki blo m. Men èske sa pral fè m di kèt Ayisyen se chen, Ayisyen pa bon? Non! Gen 40 milyon lòt moun, gen 40 milyon lòt moun ki fè sik, ki fè mwen menm m poko. Of course m fè kèk biznis avèk Ayisyen ki blo m. Men tout sa m fè mèt la, m fè l avèk Ayisyen menn. M konprann sa m di w menn. Wi, e w M fè l avèk Ayisyen menn. Ladan yo. Èske w konprann sa m di w menn? Yo, e mwen m son bagay m di, m di l nan albòm, m pa janm wont di l. E m pa gen anpil ane depi m son nèg ki finansyèman totalman endepandan non. Kote ke m gen aktivite pa m, biznis pa m, afè pa m, karyè pa m. Pandan anpil tan menn, se nan ekonomi solidarite m te konn viv menn. M pa konn si w konprann sa m di w. Men m di l klè, kòmsi m son nèg ki ka sot yon albòm la, ok, m se sèl rapè ki fè l, m fè djòlè pou sa, brèf. M se sèl rapè ki ka di w, anvan m sot yon albòm, kòb la nan men m. Poukisa? Paske m te gen yon lo mesena ki t ap travay ansanm avè m. Anvan m fè yon albòm, Anbasad de Frans, Enstiti Fransè, Fokal gentan ban m kòb. M se sèl rapè k ka di w anvan m fè yon albòm m ka gen 20 mil dola ameriken nan men m. Oke! Men 20 mil dola ameriken sa blo, ou konn kijan m viv avè l? Tout patnè m ki syanzimèn manje. Tout patnè m ki te lekòl nòmal manje. Tout ti machann ki bò lakay mwen, m ap peye tout, m ap mete. Paske ou konn poukisa? Paske m pral fè yon peryòd dizèt, piske m pa modèl atis yo pral rele pou jwe pwogram nan. Sa vin fè kisa? M ka pase la bò lakay mwen patnè men, kote m te abite, m antre nan boutik la, m ap bwè pou nenpòt 1000 dola byè, machann nan p ap di m yon mèrd. Paske l ap di atis la, m konnen mwa pwochen m ap pase la, m ap lage 1200 dola nan men l. Se nan ekonomi solidarite m te konn viv menn. Èske w konprann? Malerezman nou pa gen okenn moun ki ko janm fè mizik pou di K-Lib te konn bwè byè. M bon si w konprann sa m di w. So, sa vle di menn, mwen m gen eksperyans ki bon avèk Ayisyen frè m sè m yo menn. Ou konprann? E sa k fè, lè m gen 10 000 moun k ap swiv mwen sou entènèt, m pa care de yon lòt moun ki gen yon milyon. Lè mwen m gen, m fè yon videyo ki gen 60 000 moun, sa, yo, ou pa imajine w jan sa Gon kote wi m ta renmen li fè milyon whatever men gon kote tou 60 000 moun nan m pral ba w yon bagay m te fè yon diskusyon avèk manadjè a. Ok. M fè yon videyo manadjè a di yo men nan push videyo a ba m di yo ban m di w ann fè yon ti kalkil m gen 180 000 moun k ap swiv mwen sou Twitter m gen 60 000 moun apeprè k ap swiv mwen sou Instagram fè matematik la m pa ka gen plis ke 300 000 view non menn. M di misye si m gentan gen 200 000 view li gentan bon paske se moun sa m genyen. Sa vle di se pa moun ki al dèyè yon clout, se pa moun ki di m pral dèyè yon buzz epi yo tonbe sou mwen par aza epi yo di a m renmen l oubyen m pa renmen l. Se de moun ki vin chache tande K-Lib. Sa pa gen pri pou mwen bro. Ou konprann? Se de moun k ap rele m nan live mwen la, yo p ap vin joure m. Y ap vin la, yo tout ap ban m love, bro. Ou gen plis fanatik ke followers, ou fè dekantasyon an antre fanatik. Toutafè, monchè. Toutafè, monchè. Toutafè, monchè. Toutafè, monchè. Gwo bagay w ap di la wi, tchou. Konprann, men. Non, men, gen de moun ki plis tiye tèt yo a chache yon seri de bagay ke yo panse se li k bon, paske li tout moun genyen l, men. Fanatik la trete w ak lanmou, ak respè. Followers la di w nenpòt sa lide l di l paske yo tonbe l tonbe. Klè, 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 klè. Yeah, one love, one love, yeah, yeah, sa bon wi. Sa mande ekri wi. Fanatik pa followers, followers pa fanatik, fò w ka konn sa yo ye. Yeah, sa gwo nèg wi. Sa gen kote. Bro, m se nèg ki, m se nèg ki, m ap jwe yon pwogram, nèg ki vin nan pwogram mwen kòm fanatik la men m se nèg aprè ki ka deside mèt la, nou pataje kòb machin ansanm menn. Ou konprann sa sa vle di? Si se sa te, se te senp followers, paske moun yo, telefòn jodi a kreye pèsepsyon. Sa bon, sa bon. Ou konprann men? Telefòn jodi a men, li kreye pèsepsyon men. Moun yo. Pran sa. Ou konprann men, so. Bagay yo diferan nan sans sa men. So sa fè m rete koyeran ak tèt mwen men. Ou konprann? Sa fè m rete koyeran men. Tèt men, misye ban m yon bagay la gwo nèg men. M te bezwen sa lontan men. Paske gen bagay yon moun ap di w, se jis yon followers ki ka di w li. Yon fanatik l ap fè rabè pou ou. Tonnè boule m. Enhen. Enhen. Tonnè boule m se vre. Enhen. Fanatik.